Mesaj sa a, li vle adrese avèk tout moun ki retwouve yo nan sitiyasyon difisil kounye a avèk yon lèt de depòtasyon ke yo resevwa de la pa de imigrasyon ki mande yo pou yo kite peyi a. Gen anpil moun, tèt yo sitèlman chaje, yo pa konnen si pou yo fè agoch ou si pou yo fè adwat. E pou kapab konplike lè choz, gen yon pakèt de mizenfòmasyon ki sou social media yo ki rann lavi moun sa yo ankò pli difisil. Ozetazini, pa egzanp, lè ke gen yon fenomèn ki pase, ann pran pa egzanp, dans le cas que gen yon move tan ki anonse ki pral frape yon pati de Etazini, pa egzanp, n ap pran Florida, pa egzanp. Y ap wè tout moun ki gen rapò ki konsène, otorite ki konsène, tout moun ki kalifye vini nan televizyon pou kapab eksplike fenomèn ki ap pase a, e kòman ke moun kapab fè pou yo kapab pwoteje tèt yo kont anonsman de move tan ki gen pou rive a, ki pote, kisa pou yo fè, ki planifikasyon pou yo fè pou yo kapab prepare, pwoteje fanmi yo, pwoteje tèt yo, pou jiskaske, I mean, move tan sa pase. Men nan nivo, nan milye ayisyen an, se yon bagay ki totalman diferan. Kote ke social media yo, yo vrèman satire avèk de so-called experts, moun ki pa gen okenn konesans de sa ke yo ap pale a, yo just soudènman vini expert dans la matière. Premyèman, si ke mwen menm, mwen ap fè yon videyo ki gen rapò avèk lagè k ap pase, se paske mwen menm, mwen gen yon konpetans sou zafè lagè, mwen gen eksperyans sou zafè lagè ke m kapab pale de li menm an fonksyon de konesans mwen, an fonksyon de eksperyans mwen e de entèlijans mwen. Si n ap pale de law enforcement, an palan de zafè polisye, mwen menm ki gen eksperyans nan la matyè, mwen kapab vini edike, bay enfòmasyon avèk pèp la, avèk piblik la, pou yo kapab konnen kòman ke pou yo kapab pwoteje tèt yo lè yo gen rapò avèk, lè yo gen, ki vin gen an kontak avèk polis, paske se yon bagay mwen te konn fè lontan, mwen te konn al nan stasyon radyo, kote ke mwen eksplike pèp ayisyen kòman ke pou yo entèrak, pou yo kapab I mean, aji ou reyaji lè yo an prezans de yon polis ofisye, kote dwa yo kòmanse, kote dwa yo fini, paske gen anpil moun ki toujou ap pale de dwa, men yo pa konn ki kote l kòmanse, ki kote l fini. So, wòl mwen antanke yon moun ki gen eksperyans, ki gen expert dans la matière, ki kalifye, ok? Donk, wòl mwen, mwen vini pou m kapab eksplike, ede kominote ayisyèn nan, kòman pou yo kapab konprann yon seri de bagay ke yo pa t konnen, the do's and don'ts. Konprann? Donk, sa pou yo fè, sa pou yo pa fè, ki kote dwa yo santi ke pou yo kapab veye pou lè dwa yo, yon polis ta vle infringe nan dwa yo ou pa. Donk, mwen, atravè anpil social media, gen anpil moun ki toujou fè entèraksyon sa yo, but moun sa yo, se moun yo ki kalifye nan, dans la matière. Moun ki bezwen achte kay, yo bezwen yon moun ki kalifye nan zafè kay, pou vin pale de yo menm. Moun ki renmen machin, ki renmen, you know, ki gen, you know, ki gen pwoblèm de machin, ki ta renmen konn kijan pou yo, si yo gen pwoblèm avèk machin yo, donk ou bezwen mennen yon moun ki gen konesans pou pale de sa. Men pwoblèm nou genyen nan kominote ayisyèn, se ke tout moun yo vin ekspè. M ap pale de imigrasyon, gen anpil moun k ap pale de imigrasyon, yo pa janm travay pou imigrasyon. Si m ap pale de imigrasyon jodi a, paske mwen menm mwen travay pou imigrasyon. Ok, mwen konnen de kisa ke m ap pale a. An menm tan, lè ke w nan ou travay pou, sitou nan zafè legal, ou siyen de kondisyon kote ke gen de seri de bagay ke mwen menm mwen pa kapab eksplike, menm lè ke m ta kite agency a, gen de seri de bagay ke ou menm ou pa ka al rakonte, ou pa ka al bay de seri de, moute sitou sou social media pou m ap pale de yo menm dirèkteman. Men sepandan, pa rapò avèk konesans mwen, gen yon fason ke m kapab pale avèk pèp la pou kapab konprann yon seri de bagay, kòman pou yo pwoteje tèt yo, kisa ke yo sipoze fè pa rapò avèk yon sitiyasyon kèlkonk ki prezante a yo menm. E se nan bi sa ke m fè videyo sa, jis pou m kapab dispèl yon bann de seri de mizenfòmasyon ki rann lavi moun enposib. Se vre nou rekonèt gen yon fenomèn de depòtasyon. Se vre nou rekonèt ke gouvènman aktyèl la ap pran de pozisyon ki pa vrèman an favè anpil imigran, se pa sèlman sitou Ayisyen, nou konnen gen anpil moun ki retwouve yo nan crosshair gouvènman an paske yo tonbe anba TPS pwogram nan. But sepandan, sa ki fè m plis mal, sa ki fè m plis sad, se paske gen anpil moun ki moute sou rezo sosyo, k ap bay mizenfòmasyon, ki pa konn anyen de kisa ke yo ap pale. So, kidonk, si ke ou resevwa yon lèt de depòtasyon, ou pa sipoze panike. Ou sipoze fè sispann tande, kòm si ta di sa, sispann tande moun k ap voye moute, ki pa konn anyen ke yo ap pale. Mwen ta renmen yon moun challenge me pou di ke mwen menm mwen pa konn sa ke m ap pale a, paske mwen menm mwen konnen ke mwen kalifye de sa ke m ap pale a. Ok? Se pa voye m ap voye moute, se paske non sèlman m travay, mwen gen konesans de sa ke m ap pale a, mwen konn sistèm nan, paske sa k fè m konn sistèm nan, paske m fè pati de sistèm nan. Gon bann moun ki pa konn anyen de sa ke yo ap pale a, e se sa ki koz plis van de panik sa ki egziste a. Olye ke moun yo vini avèk de enfòmasyon ki kredib, ki baze sou facts, ben yo prefere ap fè yon bann dilatwa mizenfòmasyon ki baze sou santiman. Èske, kòman yo santi yo avèk, pa rapò avèk gouvènman, kòman ke yo santi avèk sa k ap pase yo. Vrèman, pou, m ta di vrèman, enfòmasyon, m ta di pwogram ou vrèman sa ki sipoze fèt la, moun yo pa an mezi pou yo kapab eksplike yo, yo pa an mezi pou yo kapab fè yon bagay ki rasyonèl. Mwen pa vin moute sou entènèt la pou m kapab vante tèt mwen. Men sepandan, mwen vin moute sou entènèt la pou m kapab dispèl de tout move enfòmasyon ki ap pataje atravè social media ki rann ke lavi moun yo vin pi difisil. Si ke ou resevwa yon lèt de imigrasyon ki mande pou kite peyi a, se pa le fèt ke se yon sistèm ki mande pou sa fèt. Gen yon pwosesis an plas ki mande pou sa fèt. Olye ke moun ap voye moute, yo ta sipoze ede pèp la konprann ki kote nou soti e ki kote nou rive e kòman ke nou rive la jodi a. E osi, yo ta sipoze bay pèp la enfòmasyon kòman pou yo kapab pwoteje tèt yo. Pwoblèm ki genyen se ke majorite Ayisyen yo kalifye pou yo ta, pou azil, men yo pa rann yo kont ke yo kalifye pou yo aplike pou azil. Si ke ou te nan pwoblèm TPS la, ou pa t pran aksyon pandan tout tan ke w te isit Ozetazini pandan 2 zan oubyen dire ke w te genyen pou te sou TPS la, ou pa t pran okenn aksyon, se fòt pa w. Rezon ki fè se fòt pa w, paske gouvènman ba ou 2 zan, yon nonb de tan pou kapab chanje estati w. Pa bliye, nan premye videyo ke m te fè, m te pale de TPS, kòm m te eksplike kisa TPS la ye antanke yon pwogram tanporè. Lè ke gouvènman ba ou yon posibilite pou antre anba pwogram nan, tèlke yon peyi li kalifye pou pwogram nan, se yon pwogram ki tanporè, se pa yon pwogram ki ba ou dwa pou vi rete nan peyi a pou endefiniman, se pa yon pwogram ki ba ou dwa pou ou kapab legal nan peyi a, men sepandan, se yon pwogram ki ba w yon mwayen pou kapab soti nan anba TPS pou jwenn yon lòt vwa legal ki pèmèt ki pral garanti pou rete nan peyi a. Tout Ayisyen kalifye pou ta aplike pou azil politik pa rapò avèk sitiyasyon peyi yo twouve jodi a. Men majorite pa konnen kisa pou yo fè. Yo pa gen ase de enfòmasyon ki ap soti nan social media yo, ki eksplike yo ki jan de etap ke yo pou sipoze fè, kisa yo sipoze fè pou yo kapab soti tèt yo de TPS pou yo antre anba yon azil politik ki byen prepare pa des experts, moun ki kalifye dans la matière. Twòp moun ale jwenn moun ki pa konn sa ke yo ap fè nan azil politik ki vin detwi tout espwa yo, ki vin detwi tout chans yo pou yo ta rete nan peyi a, paske moun ke yo al jwenn nan, ki pou fè l la, moun nan pa konn sa y ap fè. Ok? Sa vle di ke moun nan vin compromise mwayen ou posibilite pou yo ta rete nan peyi a. So, konsèy ke m ta ba ou, si ke ou menm ou se Ayisyen, rekonèt ke ou kalifye pou azil politik, pou aplike pou azil politik pa rapò avèk sa ki ap pase nan peyi w. E pou w kapab fè l, mwen ankouraje w jwenn yon avoka ki konn sa l ap fè, jwenn yon moun ki vrèman kalifye nan sa ke li ap fè a pou kapab ede w fil pou yon azil politik ASAP, paske antanke Ayisyen, ou kalifye, peyi w la ba w posibilite pou kalifye pou TPS. Peyi Dayiti fon jan ke li ye jodi a, li kondisyon peyi Dayiti jodi a ouvri pòt pou tout Ayisyen ta kalifye pou azil politik. Men sepandan, anpil Ayisyen pa konnen, paske gen twòp mizenfòmasyon k ap voye moute ki pa santre yo sou pwoblèm fondamantal la ou ankò solisyon ki apwopriye avèk pwoblèm ke Ayisyen, Ayiti ap andire kounye a. Tout moun ap voye moute. Tout moun se ekspè. Tout moun ap bay move enfòmasyon ki ap fè tèt yo pi cho. Olye ke yo pale de sa ki nesesè pou kapab ede moun yo, ebyen pran desizyon ki bon pou yo menm. So konsèy pa m pou ou menm, antanke Ayisyen, ou kalifye pou azil. Se jwenn yon doktè, se jwenn yon lawyer, m ap di doktè, ki se yon doktè, doktè lalwa, ok, ki pou kapab e pèmèt ke ou aplike pou azil, oubyen al jwenn yon moun ki kalifye nan milye ayisyen ki kapab ede w, oubyen al chèche yon òganizasyon ki kapab ede w ranpli azil. Paske azil la, li baze sou yon istwa ki vrè. E tout Ayisyen gen yon istwa ki rann ke lavi yo difisil nan peyi a, ki rann ke yo pa kapab viv nan peyi a. Donk se youn nan rezon ki fè ke pa rapò avèk sitiyasyon peyi Dayiti jodi a, li ba w posibilite pou kalifye pou azil, men se konnen pou moun ki konn fè azil, ki pou fè l pou ou, ok, ki pou kapab pèmèt ke ou jwenn solisyon ke w ap chèche a, ki kapab pèmèt ke ou jwenn rezilta ke ou menm w ap chèche a. So, mwen ankouraje w, si w poko fè l, kouri, degaje w, jwenn yon moun, jwenn yon avoka, jwenn yon moun ki kalifye, pa moun ki pa kalifye. E sispann tande moun k ap voye moute ki pa konn sa y ap di, paske moun yo k ap pale a, yo pa konn anyen nan imigrasyon. Yo pa konn travay nan imigrasyon, yo pran pòz ke yo konnen. E mwen menm, yes, m pale, m di sa, yes, m konnen sa m ap pale de li menm nan. Gen de seri de bagay ke m pa kapab di. Ou konprann? Men se youn nan fason ke mwen menm m kapab ede pèp ayisyen, yo kapab soti nan sitiyasyon ke yo ye a. Mèsi.